Freda se fim nimewo 1 ki gen tout estanda entènasyonal yo, ki pèmèt nou rantre sou mache entènasyonal la. Felisitasyon Jessica, e ban m pwofite di w sa, nou renmen w, nou renmen sa w ap fè pou kilti nou, pou peyi nou. Di nou, kijan w ap viv siksè sa yo? M panse, m se yon moun ki toujou ap travay, donk li difisil pou m rete nan yon eta de siksè. Paske pou mwen menm, travay se yon bagay ki enfini. Ou wè sa m vle di w, ou pa janm fin fè sa w gen pou fè. Men se vre ke Freda, depi lè Freda soti 14 jiyè 2021 an, m pa ko fè 2 semèn lakay mwen. Bagay la ap mache? M pa ko fè 2 semèn lakay mwen. Paske a chak fwa, si se pa festival, se inivèsite, si se pa inivèsite, se pwojeksyon prive. Donk, wi, se, kòm di moun yo, tout est grâce, tout est grâce. Sa se 4 an de travay kanmenm. Ou wè sa m vle di w, se tout yon ekip.